M ap travay. M ap travay, m ap fè spò. M ap travay. Wè la, e konsa m ekri, m ap ekri nan tèt moun kounya. Nan kwafè m ap travay. Ah, mwen! Jeff ap travay nan kwafè. Jeff, men ki kwafè w ap travay la? Ah, m ap travay nan Sant Bernardo a la, pi gwo kwafè ki genyen. Sant Bernardo ki bò? Ah, Santa Teresa. Santa Teresa. Nimewo 15 30. Santa Teresa, nimewo 15 30. Wi. E la w ap travay? Sant Bernardo. Donk kisa yo vann anndan an? Ah, wè anndan an gen bòlèt anndan an, yo vann pwodui kosmetik, tout bagay pou medam yo epi bèl, ou wè jan cheve w ye tankou cheve a kreno a sou al la, w ap fre. Ou wè sa m vle di w, m pa rete non baz. E lè w ap travay nan Santa Teresa, Wi. E 15 30 San Bernardo. Wi. Santa Teresa, 15 30 San Bernardo. Trè byen. Santa Teresa, 15. Pa gen pwoblèm. Ah, wè la, ka kòmandan Jean René a. Ka kòmandan Jean René. Depi w di kòmandan Jean René. Nan San Bernardo. Aki en San Bernardo no hay dos, kòmandan Jean René. Kòmandan Jean René, w al travay. Sipo. W al fè cheve. Wi, wi. W al fè cheve. Wè la, wè la, e wè, ou konn sa k bèl la? M poko janm fè yon cheve. Chak lè yo rele m pou m al fè cheve, m bay may. Ou konnen? Ou mawon. Fò entèlijan. Fò gen may. Enbesil doudou sa ou ye ou. Ah, pa se konsa. Ak pèd la enbesil la ban m adrès la ankò. Santa Teresa, 15 30 San Bernardo, m la. Tande bòs, aprè lè w pa fin travay la, m fè cheve yon chilyen la. Ou wè sa m vle di w la? Lè l rive lakay li, misye di m l al nan yon pwogram, de fwa m koze avè l nan pwogram nan. Misye ban m 20 000 peso. Ou wè m desann tèt misye yon fason. Ou wè sa m vle di w, m desann tèt misye pa pwofesyonèl nèt. Misye di blan isi yo pa ka ba l bagay sa. Non, majorite konsa yo ye frè m. Non monchè wè, fon ti desann sa la, ba nou lekè la, yo renmen sa. Mwen parèt kay kòmandan Jean René la. Paske sa ap jere m la menm. Jeff bay misye sèvis lan. E banm di w, banm, ou pa prèske fini la? Wi m prèske fini. M gon pipi kenbe m m pral pipi. Ou mèt bay misye sèvis. E menm nou menm non wi bòs. Ou wè sa m vle di w, m fòme menm nou menm non m pral fon pipi. Bay misye sèvis tande. Ou mèt poze la paske E menm nou menm non wi bòs la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou rive, dife ke w sa k pase, pa pati tan w bliye, si w son bon pa repliye. Ou ka nan pi bon ekip endividyèlman w pa bon pase. Fè konparezon aprè pa gen MC ki ka menase. Drible, kase, choute, epi gòl. Rele men kòman Ava nou papa. Epa ou k ap bay sèvis la pou kont ou? Monchè, Jeff la wi papa, Jeff la. M konnen l la. Jeff al pipi. L al pipi? L al pipi? Men li pou konbyen misye pran jodi a? Oh, bèl ekip! Ou vin travay? Ou rive nan biznis lan la. Ou rive nan, mennen misye vin koupe cheve l. Ou mennen misye vin koupe cheve l. Ebyen lè w vini e bon sèvis. Jeff pral ba w bon sèvis. Wè sa m vle di w la menm. Jeff pral ba w bon sèvis. Bon sa bay misye. Non Jeff, e ou pou koupe cheve misye. Jeff, e ou k ap koupe cheve misye. Misye fè sou ah men biznis sa e pou ou l ye menm. Kò mèt la pa, kò mèt travay isi la. Patwon, patwon. Jeff e ou k ap koupe cheve misye. Baz, chita. Jeff koupe cheve misye. Patwon, e Jeff ki koupe cheve misye. E Jeff ki koupe cheve misye. E ou k ap koupe cheve. Sa w konn misye di? O chak moun ki vini la al pipi. W ap koupe cheve misye. W ap detrese l anba toudesa. Patwon, swiv byen pou wè. Gade, w ap bay li. W ap desann sa. L ap desann li menm. Epi lòt pye, l ap desann li menm. Patwon wè. Gade byen. Gade. Toudesa kenbe a de men. Mwen kote se la ka kenbe. Bon, m fè l byen.